Salut bonsoir tout zanmi Michou Boulsik. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. N ap li ansanm 2 som, som premye e som 28. Deja mèsi paske w ap pran tan w pou tande l. Som premye. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kou lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kannal dlo, li donnen lè sezon l rive, fèy li p ap janm fennen. Tou sa l fè soti byen, men sa p ap menm bagay pou mechan yo, yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Paske, Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv, men jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Pawòl Bondye vivan. Som 28. Se yon som David. Senyè, se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se nan pye ou m ap rele, pa fè tankou ou pa tande m. Si ou pa reponn mwen, m ap tankou yon kadav y ap antere. Tande m non, lè m ap rele w. Lè m ap mande ou sekou, koute m non. Lè mwen leve de bra m nan direksyon kay ki apa pou ou a. Pa mete m nan menm sak ak mechan yo, ak moun k ap fè sa ki mal, ak moun ki gen bèl pawòl nan bouch yo men ki gen mechanste plen kè yo. Pini yo pou sa yo fè, pou tou sa yo fè ki mal. Pini yo pou tou sa yo fè, ba yo sa yo merite. Yo pa pran ka sa Senyè a te fè, sa l te fè ak men l, se pou Senyè a detwi yo. Se pou l disparèt yo nèt ale. Ann fè lwanj Senyè a, li tande m lè m rele l. Senyè a ap pwoteje m, l ap pran defans mwen. Mwen mete tout konfyans mwen nan li, li ede m, kè m kontan, m ap chante pou m fè lwanj li. Se Senyè a ki tout fòs pèp li a. L ap defann wa li chwazi a, l ap delivre l. Senyè, sove pèp ou a non. Beni tout moun pa ou yo, aji ak yo tankou yon bon gadò. Pran swen yo tout tan, pou tout tan. Amèn. Senyè, mwen di w mèsi pou gras ou, pou lanmou w, favè w, mizèrikòd ou anvè nou. Mèsi paske ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl k ap renye. Mèsi pou fidelite ou nan lavi nou. Mèsi paske ou toujou kanpe bò kote nou. Ou pa janm kite nou, ou pa janm lage nou, ou pa janm abandone nou. Malgre jan sitiyasyon peyi ye, malgre jan sitiyasyon mond ye, ou toujou gen yon lòt rega sou lavi nou. Ou pwoteje nou chak jou. Mèsi paske, Senyè Dye, ou sèvi nou baton kèlkeswa kote nou met pye nou. Ou toujou la pou gide nou. E anpil fwa kote nou pase yo, Senyè, si ou pa t pase la deja, nou pa konn kisa k t ap rive nou. Anpil fwa chemen nou pran yo nan lavi a, si ou pa t pran chemen sa yo deja, nou pa konn kisa k te ka rive nou. Mèsi, Senyè Dye, pou sa ou fè ke mwen konnen. Mèsi pou sa ou fè ke m pa konnen. E gen bagay ou fè pou mwen, Senyè Dye, gen bagay ou fè pou nou. Se bagay si nou ta konnen, nou te ka fou nan prezans ou. Menm ke, Senyè Dye, nou ta pran 10 000 ane, nou p ap ka fin di konbyen nou dwe. Konbyen nou dwe pou liberasyon ke ou ban nou nan lavi nou. Konbyen nou dwe paske nou son sove. Konbyen nou dwe paske ou gen kontwòl lavi nou. Konbyen nou dwe, Senyè Dye, paske aprè ou menm pa gen yon lòt ankò ki te kapab siveye nou. Nan non Jezikri de Nazarèt, mwen remèt lavi chak grenn moun k ap tande mesaj sa nan men w. Kouvri yo, padone peche yo, paske w di nan pawòl ou, si yon moun rekonèt peche li, ou prè ou jis pou padone l. M ap mande w pou padone chak grenn moun k ap tande mesaj sa. Pran kontwòl lavi yo. Pran kontwòl sòti yo ak rantre yo, Papa Bondye. Nan non Pitit ou Jezikri de Nazarèt, vire rega w sou peyi Dayiti. Ou wè kòman tout bagay ye, Senyè, e se ou menm sèlman ki kapab di yon mo. M ap mande w touche moun ki malad, touche sa ki nan prizon inosamman, sa ki gon kouto operasyon ki sispandi sou lavi yo, fè yo gras, Senyè, paske ou se Bondye ki konn fè gras. Mwen priye w konsa, Senyè Dye, mwen pa priye w antanke yon moun ki bon ki diy, men mwen priye w nan non Jezikri de Nazarèt ki viv, ki règne, k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni nou.